Étude du méthane. Gon kòmantè k mande m pou m pale de li, ok. Èske w te konnen menm metàn nan se li menm ki fòmèn nan tou? Se li menm ki gaz de mare a, se li menm ki gaz de vil la tou. Si m ap prepare metàn, kisa m ap bezwen? Èske w te konnen w ka prepare metàn avèk idratasyon de dikarbure d'aluminium? Èske w te konnen tou avèk dekarboksilasyon de lasid asetik tou w ap jwenn metàn? Men ap gen yon ti gaz kabonik kanmenm. Ah, m kite rès preparasyon yo pou nou chache. M konnen metàn nan, nou konn fòmil brit li se CH4. M konnen n konn sa. M konnen nou konnen mas molè molekilè li tou se 16 gram. M konnen n konn sa. Men èske w te konnen tou nan 3 tip de reyaksyon ki gen yo, metàn nan pa ka pran yonn, ki se reyaksyon dadisyon? Kidonk, de reyaksyon metàn ka pran yo, yonn se destriksyon epi lòt la se sibstitisyon. E destriksyon li fèt a la limyè viv, e sibstitisyon li fèt a la limyè difiz. Èske w te konnen reyaksyon de destriksyon se li menm ki fèt pi rapid, epi l pa konsève pwopriyete metàn nan? Pa gen son metàn ki pral soti ladan menm. Reyaksyon de destriksyon se li menm ki toujou detwi a, e sa k fè nan pwoblèm yo toujou ap di w on detwi. Se reyaksyon de destriksyon y ap pale w. Èske w te konnen se anndan reyaksyon de destriksyon tou pral jwenn konbisyon? Se ladan w pral jwenn konbisyon konplèt, semi konplèt e enkonplèt. Èske w te konnen konbisyon vle di brile? Èske w te konnen tout kò tou ap brile ou dwe mete l anfas de oksijèn de lè? Èske w te konnen konbisyon konplèt metàn nan l ap bay gaz karbonik plis dlo? Ap toujou gen dlo nan mouda l. Li rete a ou menm pou ekilibre l. Èske w te konnen nan menm reyaksyon de destriksyon an tou, ou ka fè l avèk alojèn yo ki se klò, bwòm, yod epi fliyò? Sa k fè yo pa rete sou yod avèk fliyò la paske nan tout laboratwa nèt li eksplozif. Pou sa, yo mete yon lòt bagay dèyè l. Reyaksyon de destriksyon avèk lèzalojèn l ap bay yon depo de karbòn epi yon degajman de gaz ke l ye a. Si se klò, gaz kloridrik, si se bwòm, gaz bwomidrik. Èske w te konnen lè y ap fè reyaksyon de destriksyon di metàn avèk fliyò, yo melanje l avèk klò pou l pa eksplozif? Se li menm ki pral bay yon kò ki rele frewon, yon gaz yo konn mete nan frijidè, oubyen w ka di diklowodifliyowometàn, men fòmil brit li. CF2Cl2 ou CCl2F2. Èske w te konnen reyaksyon de sibstitisyon di metàn nan se li ki fèt a la limyè difiz la? Se li menm ki fèt pli lat, epi se li menm tou ki konsève pwopriyete metàn nan. Se ladan w pral jwenn monoklorometàn, diklorometàn, triklorometàn e tetraklorometàn ki se ekwasyon bilan. Èske w te konnen w ka di monoklorometàn ou klori de metil? Èske w te konnen w ka di triklorometàn tou ou klowofòm? Èske w konnen metàn nan tou, CH4 la, li ka chofe nan de tanperati? Li ka chofe nan sa ki pi ba a, se a 600 degre C. Se li menm ki pral bay kabòn plis idwojèn. Èske w te konnen nan degre ki pi fò l ka chofe a se 1500 degre C? La yo di craquage du méthane, on fait craquer le méthane. Se li menm ki pral bay asetilèn plis idwojèn nan. Èske w te konnen nan chimi òganik la, w dwe konn ti bagay sa yo tou? Sa se rezime metàn. Èske w te konnen sa ki pi di a se tablo davansman pou elèv NS4 yo? Èske w te konnen enpirte tou konn bay pwoblèm nan egzamen NS4? Èske w konnen randman tou gon ti pwoblèm ladan? Èske w konnen ve titre a tou? Ve titre, wi, nou konn fè alkòl, fèmantasyon di glikòz. Nou dwe ka fè l tou. Èske w te konnen mwen menm k ap di bagay sa yo m poko janm antre nan yon laboratwa yon jou? Èske w te konnen? Tout tan w pa like videyo a, ou pa abòne, m pap moutre jan pou fè tablo davansman. Ann ale nou. Étude des alcools. Elèv NS 4 yo, èske n te konnen alkòl la se yon chèn idwokabonik ki konpòte l sèlman atòm de kabòn tetraedrik, epi l gon gwoupman OH ladan? Antanke yon elèv NS 4, èske w te konnen gwoupman OH la tou li ka rele idwoksi? Si w kwè m manti, gade kò sa pou wè kijan l rele. E menm jan pou kò sa tou l rele idwoksid daliminyòm. Èske l pa gen gwoupman OH ladan? Èske w te konnen alkòl primè la tou fòmil jeneral li se R lyezon CH2OH? Èske w te konnen alkòl segondè la tou fòmil li se R lyezon CHOH lyezon R prim? E menm jan pou alkòl tèsyè la, fòmil li se R lyezon COH lyezon R prim lyezon R segond. M konnen R yo gen moun k ap mande m kisa yo ye, se radiko alkil yo ye. Ou kwè m pa ta fè yon ti pale de metanòl? Èske w te konnen. Yo di timoun 2000 yo p ap konprann, frè. E lè w di timoun 2000 yo p ap konprann. Lekòl ou pa t ale wi. Èske w te konnen. Men vouzan pou ou, manje metanòl ou a. Ale Mimi, bonè pa t pou mwen non. Lekòl li pa t ale. Altènatif. Non, pilsasyon. Èske w te konnen se pwodui frekans pa de pi ke l ye? Èske w te konnen gen de dipol? Gen youn ki aktif epi lòt la se pasif. Èske w te konnen dipol aktif la se sa ki pa founi enèji a? Pasif la li menm se sa ki pa gen jeneratè a. Èske w te konnen grand valè entansite kouran altènatif sinizoidal la se anplitid li ye? Èske w te konnen dire inosasyon se peryòd? Èske w te konnen pwodui endiktans la avèk pilsasyon li rele reyaktans? Èske w te konnen inite frekans la se ètz? Èske w te konnen aparèy ki mezire frekans lan tou l rele frekansmèt? Èske w te konnen pilsasyon se ang ki dekri yon kouran pa segond? Èske w te konnen IM se entansite maksimal? Èske w te konn aparèy ki mezire l la rele osiloskòp katodik? Èske w te konnen yo te ka di anplitid tou pou li? Èske w te konnen Z, senbòl sa, se pwodui enpedans lan an ohm? Èske w te konnen L, se endiktans lan ki an anri? Se yon bobin li ye. Èske w te konnen IE, se li ki entansite efikas la? Èske w te konnen frekans yo dezinye l pa lèt F? Èske w te konnen ZC, se enpedans yon kondansatè li ye? Èske w te konnen UE, se tansyon efikas li vle di? Èske w te konnen UM tou vle di tansyon maksimal? Èske w te konnen W sa, se enèji an joul li ye? Èske w te konnen T sa, se peryòd la ki an segonn? Èske w te konnen R, se rezistans an ohm li ye? Èske w te konnen pou fè yon pwoblèm fizik tou. Dyasko, toujou timoun 2000 yo p ap konprann. E lè w di yo p ap konprann nan, timoun 2000 yo pa lekòl? Èske w te konnen pou fè. Nou p ap konprann vre non. Si nou te konprann nou t ap abòne deja. Ann ale Mimi.